mwen salye pèp ayisyen an, pi espesyalman komin Kwadèboukè, tout fanatik Bòb Anèl yo, mwen se Bòb Anèl. Jodi a m pran desizyon pou m pale avèk nou apati de sa vye mesaj t ap sikile sou radyo Zenith yo. Sou depi vandredi pase, dizon. Mwen se Bòb Anèl, mwen se pitit Anèl Corielus. Mwen fèt nan Lilavwa 33, ri Val du Silence. E ke manman m rele Rita Georges. Papa m rele Anèl Corielus. Donk, yo rele m Bòb Anèl, mwen se Bòb pitit Anèl. M pran pozisyon pou nou. Donk, e manman manman m rele Leyana Bro. E manman Leyana Bro te rele Anne Marie Mithil. Papa manman m rele Senatus Georges. Papa Senatus Georges rele Pòsena Georges. Manman Senatus Georges rele Geneviève Gabriel. Geneviève Gabriel se moun la, nan Savann Blan toujou, menm kote a toujou. Donk, papa papa m menm ki rele Annick Corielus. Papa l rele Forest Corielus, papa Annick, ki se gran, gran, ki se papa, ki se gran papa papa m. E manman papa m rele Atèsi Louiné. Manman Atèsi Louiné rele Toya Deriska, ki se moun natif natal Lasè, ki sou tèt Dagou Kwadèboukè, pi wo simityè la. Si w moun pa konn Lasè, lè w pase bò kou simityè la monte, ou pran Dagou, ou monte w al Lasè, ou pran Kanyè epi w al Lasè. Oke. Donk, e moun ki pa konnen mwen, yo gen dwa pran ke, ki pa konn fanmi sa, dizon. Yo gen dwa bay pawòl sa Rony Colin ap di an, yo ba l enpòtans. Men moun konnen, ki konnen nou, yo ka konnen nou menm, nou pa ka nan jan de bagay sa Rony Colin ap di an. E, premyeman, nou pa gen yon bagay politik, men politik, pwoblèm ke m gen ansanm, se paske misye gen yon pwoblèm an fanm avè m. Fanm li gen avè m lan, li rele Islande Delva. Islande Delva, kiyès li ye? Se yon dam ki t ap viv Etazini, li te rantre Ayiti, li fè yon otèl ki rele Détente, La Détente, epi li te fè yon estasyon radyo, te Détente FM, Détente Tropicale, e ki te nan Lilavwa, nan rantre Lilavwa. Oke? Donk, e Islande te gen mari li, li te vin gen ti pwoblèm, ki te vin fou. Daprè sa yo di, se Rony Colin, Rony Sermeau ki te fè l fou. Pou l te ka pran fanm nan, nan vin manje nan restoran, li te poze yon bagay pou l fè konnen se oungan l ye, epi gen lòt moun k al di fanm nan se oungan, k al fè manèv pou wè si ta trete e nèg lan, epi l vin avèk fanm nan nèt. Men, fanm nan te gen bèl mwayen, Islande Delva. Misye rantre, li pran tout sa fanm nan te genyen, li marye avèk fanm nan, li fè yon pitit fi avèk fanm nan ki rele Gabriela. Dam sa a te vini, li te wè se te yon bèl bagay li avèk Rony Sermeau paske li pa t moun Laplèn. Li te al avèk Rony Sermeau. Donk, yo ansanm. L ap rantre, rantre a machin, rantre a machin, rantre a tout bagay li. Rony ap pran, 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 vann. Lè Rony li menm fin dechèpiye Islande, li pran tout bagay Islande nèt, vann, vann. Li te menm bezwen vann kay la, otèl la. Oke? Li vin fè yon divòs pa defo. San Islande pa konnen li gentan divòse. Tandike misye te gentan marye deja. Epi etan li fin vòlè bagay fi a, malgre li divòse a fi a, li pa aksepte yon nèg pale a fi a. Fi a nan grangou, nan move sitiyasyon, li pa ka sòti al labank, li pa ka regle anyen paske li vini sekestre fi a. Se yon moun li pran l kache yon kote, li pa dakò moun wè l, moun pale avè l. Donk, e li pa bezwen l. Li pa ba l kòb, pa ba l anyen, e li fin vòlè tout sa l genyen. Li te pran Range Rover, li te pran Porsche Cayenne, li te pran plizyè lòt machin fanm nan ankò, li vann. Malerèz la vin rete, se yon vye Montero 2 pòt griz. Ki toujou anndan l koule, yon moun t ap mache sou yon machin byen limen. Kounye a l vin ap mache sou vye Montero sa a, 2 pòt, ap chofe, pa gen kawoutchou, gen pwoblèm batri, kousen chire, pousyè plen anndan machin, gen pwoblèm. Vwala te gen yon zanmi ki te vin lakay mwen, li di m, Bob, monchè, mwen bezwen yon patwon. M di, sa w genyen, frè m? Misye di, monchè, mwen gen patwòn mwen, ansyen patwòn mwen konn ede m, lè afè l te bon. Se yon dam ki rele Islande, dam ki te avèk Rony an. Dam sa a ap pase yon peripesi kounye a la, anpil pwoblèm. M di, ki pwoblèm dam nan gen? Li di, monchè, pwoblèm dam nan, vrè pwoblèm nan, dam nan bezwen yon nèg. Nèg li bezwen, li bezwen yon nèg ki pou ka ede l sòti nan sitiyasyon ke li a. Li pa bezwen yon nèg pou ba l manje, pou ba l bwè. Paske li gen posiblite pou l ni manje, ni bwè. Oke? M di misye, èske fanm nan se yon bèl fanm? Bon fanm. Misye di, a monchè, se yon fanm w ap renmen kanmenm. Yon bo jou, yon lendi, misye vin chèche m nan maten. M desann, m al ka fanm nan, m salye li, nou pale. Epi m te gen pou m al nan pakè Pòtoprens, 2011, epi m retounen, lè m sot nan pakè, m retounen lakay fanm nan ankò. Epi nou pale nou ansanm. Epi m di fanm nan, monchè, jodi an bò Banèl se mari w, m pral retire w nan sitiyasyon ke w ye a. E move lawon sa k ap manje w la, li di, e vre w kapab? M di, a ya, m kapab. Kounye a m pran fanm nan, m kòmanse ede l. Ede l, se pa kòb mwen ba li. M fè l kòmanse ka pran lari. M fè l pa pè moun. Ou konprann? So, m fè l kòmanse gen libète li pou l ka regle aktivite li. Nan moman sa a, misye vin kòmanse konnen pa menm gadyen fanm nan. Se te yon eleman wouj ki te nan kay la, fanm nan te gen de gadyen. Gen youn ki rele Bòs Maman, lòt la m te bliye non l, men ki tou ap ba misye tripotay, ki di fanm nan sanble gen yon nèg, nèg li genyen an se bò Banèl li ye. Misye di, oh, kòman bò Banèl fè pran fanm nan? Rele fanm nan, sa k pase? Lè m tande se bò bagay ki antre lakay la, fanm nan di kay la se pou mwen, tè m se pou mwen, te vin jwenn mwen avè l, bò Banèl se mari m. Li di non, ou pa ka fè m bagay konsa, bagay. Fanm nan di bò Banèl se mari m. Epi, fanm nan pa pran presyon, li toujou ansanm avè m. N ap woule, nou vin sòti, n al Jakmèl, nou fè premye sòti nou sòti, dizon. N al nan yon bal nan Estofa, nan yon djakout ki t ap jwe Estofa. Fon Parizyen. Aprè nou sot nan Estofa nan djakout la, n ale nan, n al Jakmèl. Nou fè 3 jou Jakmèl. Aprè nou sot Jakmèl, nou fin byen rilaks, nou desann, aprè nou desann Kaliko. N ap vire, n ap fè bèl vi. Kounye an, misye pa tande, li pa wè, misye dèyè tiye fanm nan. Li voye met dife lakay fanm nan lannwit. Li voye tire lakay fi a. Li ranje avèk yon polisye ki te nan komisarya Bon Repo a ki rele Moyiz. Li ba Moyiz 500 dola ameriken, li di Moyiz, w al fè yon tchèkpwent sou fanm nan, w ap gen pran nèg ansanm avè w. E tan w ap fè tchèkpwent lan, eseye mete, li ba l 2 fo kilo kokayin tou. Voye nan machin nan, e tan w ap di men w jwenn kokayin nan machin nan, w ap rele JDPN fè konsta, epi y ap arete fanm nan. Moyiz ki konnen fanm nan se fanm mwen. Moyiz wè l pa ka fè kou a. Moyiz rele m, li di m sa. M di Moyiz, anben achte gwòg pou mwen pou 100 dola ameriken, kraze 400 an. E chak lè fanm nan ap sòti, w ap gen kontwòl, rele m. Epi kounye a, m fè yon patnè m ki rele Blèz, ki gen yon ti non l rele Ti Papa. San l pa konnen, mwen fè l tou sòti nan machin nan avèk fanm nan. Kounye a, nan premye sòti fanm nan, li vire, li vire, li vire, li tounen, men yo pa ka fè anyen. Gadyen an, gadyen l genyen an, fanm nan gen lakay li a, misye konn ba l yon 50, 100 goud. Gadyen an tou ap ba l chak lè fanm nan deplase. Epi lè gadyen an ba l lè fanm nan deplase, epi li rele polisye yo, li di, monchè, men fanm nan sòti la kounye a, lage dèyè l non bagay pou n fè bagay la. Men mwen menm nèg yo tou di m, Bob, fè yon jan pran machin ou, kanpe dèyè fanm nan. Epi kounye a la, malgre fi a sòti nan machin li, Blèz, yo pa janm wè m, mwen m toujou dèyè yo. Blèz li menm ki etanke polisye a, ki gen yon sinon rele Ti Papa, Blèz pa konnen sa m mete l fè a. M just mete l a fanm nan kòm se bodyguard fanm nan, men manti. Epi kounye a lè Blèz ap vire avè fanm nan, yon kote nèg yo rele misye, misye rele nèg yo, li di nèg yo monchè, men fanm nan Kwadèboukè la kounye a la, e bagay. E pa m fè bagay la toujou, m pa tande fanm nan mare. Nèg yo di monchè, tout kote m vire m wè machin Bob la toujou dèyè machin fi a. Misye di, gyèt menn, nèg rele Bob sa pa gen anyen pou l fè. An misye tout kote fanm nan vire, misye vire tou. E nèg yo di m pa kapab, paske Bob la, ou konprann, nèg yo vin vire, kòb pèdi. M still toujou avèk fanm nan. Misye ap pale nan li menm. Kounye a mwen menm, mwen vin ede fanm nan nan lajistis. Nou trennen misye, m toujou bakòp fanm nan. Nou gen lòt moun ankò k t ap bakòp li. Nou te kenbe misye nan pakè a depi vè 2 zè dapremidi. Nou fè l al jiska 10 zè diswa. Ou konprann? Epi misye vin bagay, men fanm nan te min met misye nan prizon. M di cheri, sa k pase ou pa bezwen met misye nan prizon. Depi misye ka remèt tout sa n genyen, ok, m ale tribinal, al kabinè. Apre yon jijman fèt, epi kounye a misye vin, yo vin wè fò misye peye. Jij la vin deside fò misye peye sa l fè fanm nan. Nou sezi yon Hummer blan misye te genyen. Li remèt. Li remèt lòt machin ankò, epi l bay 2 kawo tè. Malgre tou fi a pa t satisfè de sa ke l konnen misye pran pou li. 2 kawo tè l bay la, men m te di fi a 2 kawo tè l ba w a pa pou li, ou pa menm bezwen pran l paske se pa tè pa l, misye pa gen tè vre, kote l gen tè sa a? Ou konprann? Li ba fi a 2 kawo tè. Avèk yon kay taba yo t ap fè, pou l al vin pati pati pa l la, piske l te gentan marye avèk fi la. Ok, l siyen pati pa l la ba fi a. Kounye a fi a vin gen kay taba a, li vin gen machin yo, li pa gen 2 kawo tè a, malgre l siyen l ba li, li pa gen 2 kawo tè paske tè a pa pou misye. Se yon bagay li vòlè bay, li al fè pa janm gen 2 kawo tè a. Men tou lajistis toujou atann, misye gen kòb pou l bay toujou. Misye tou ap rele fi a yon fason pou pa kontinye bagay yo ka regle bagay amyableman. Men pou regle amyableman tou, li pa, etan l fin di w wi a, li p ap kenbe wi a, se yon koken li ye, se yon rena li ye. Donk, epi, sa rete. Men pi gwo pwoblèm misye, misye toujou ap di konsa pito nenpòt nèg te pran fanm nan, se pa Bob Anèl ki pran l. Donk, se pwoblèm li sa, si se pa t Bob Anèl, pa t ap gen okenn pwoblèm, men se Bob Anèl la pwoblèm li. Epi m toujou rete, m pa gen anyen ak misye. Mwen m just pran fanm nan, m pa t bezwen fanm nan pou m te fè tout sa w te konnen yo tou non. M te just bezwen fanm nan pou m te ka ede l. Paske mwen menm lè m wè de moun k ap batay, de moun k ap batay ou m wè gen youn ki pi piti lòt la ap kofre l, m ap pran sou bò pi piti an. M pa pral pou sot pi kote pi gwo nèg la, egal pou m ale kite m al pou piti pi piti an nèt. De a pa ka batay, se bò pi piti an pou m ale. Donk, m rete bò fanm nan, se paske fanm nan pi piti, dezyèmman l pa moun Laplèn. Se abi w ap fè l. Se vòlè w ye, gang. Ok? Li te tante fè yon boul kè seyan 3305 anba tèt fanm nan. Boul la sòti vre. Men fanm nan pantan l andòmi, egal fanm nan santi gon move bagay ki fèt, epi misye ale, misye jwe boul la. Li pote 150 mil dola ba fanm nan. Fanm nan pa pran l. Se lè yo te ansanm wi, fanm nan pa pran l, fanm nan te ban m istwa yo. Egal, te gon lòt zanmi te fè boul la tou. Etan ou nèke bay nimewo a, ou di men nimewo a, madanm zanmi an tonbe bip sou kabann nan l mouri. Li te gen 2 pitit li te marye a mari l, so m pa pral nonmen non moun sa yo, men l mouri. Moun sa yo se yon moun ki toujou la, ki chèf, ki toujou nan lapolis la. Ok? Se son de nèg ki bezwen lajan, pa gen anyen yo p ap fè. Epi mwen toujou avèk fanm mwen. Mwen se sou bò l, misye sou liy li, m sou liy mwen, l nan wout li, m nan wout mwen. M pa okipe misye, men misye toujou gen pwoblèm ansanm avè m. Tandike m te gen yon lòt ti fanm mwen te renmen avè l, misye vin avè l. Li fè 2 pitit avè l. M pa gen okenn pwoblèm non. Bon m ba fanm nan fè 2 pitit avè l, ki pwoblèm w fè 2 pitit avè l? Èske w la? E pa mwen k ap ba l manje pou mwen, mwen k ap ba l bwè pwòp dega w ba l manje, ba l bwè. Ok? Donk match la se yon match fanm. Se yon match ki kòmanse depi 2011. Rive jodi an la. E se yon match, e pa yon match k ap janm fini. M p ap janm pè misye. M p ap janm fè bak pou li. M pa ka fè bak pou li. Olye m fè bak pou li, m mache sou li pito. Li konnen m ka mache sou li. Ok? Misye depi yon moun pale ansanm avè l, se l ap arete, sa gen pou yon seri de jij Kwadèboukè bay ti kòb, fè woulman. Aah! Li pa ka fè Bob Anèl la, sa. Li pran Vila Lwil fè l mawon. Li pran Jean Bernard Vincent, ba l pwoblèm nan eleksyon, ta vle, ta te fè l mawon. Li pran Jonathan, li fè l mawon. Li pran Marius, li fè l mawon. Depi yon nèg gen yon ide, yon bagay serye nan plenn nan, misye fache. Misye anvi manje w. Li pa fò mawon vre, li kreye bagay. Ti bagay n ap tande sou radyo a, Bob Anèl poko janm ka vòlò machin yon moun, paske Bob Anèl fèt tou bon. Donk, mwen ba nou kote m sòti kiyès ki paran m. Lakou grann mwen bò manman m nan ki fèt nan Lilavwa 33 a, li sou 60 santyèm tè. Oke? Li tou rete menm jan, pa gon santyèm ki vann ladan l. E la, sou fanmi bò manman l lè yo mouri, se la pou antere. Lakou peristil kote granpapa m nan te nan Lilavwa 39 lan, li prèske sou on kawo de tè. Lakou manman pa m nan menm, li sou on kawo 15 santyèm tè, Lilavwa 39. Li ye tou, tout moun ka al konstate l, al vizite l, li la toujou. Ok? Li rete la avid. Donk, mwen bay tout fanmi m yo nèt. Alò, mwen bay gran gran papa m, gran gran papa m ni bò manman, gran gran papa m ni bò papa. Donk, mwen bay tout fanmi m. Si yon moun bezwen ankete, al ankete de fanmi sa. Ok? M ta renmen pou Rony Sermeau tou ta parèt pou l ta prezante fanmi l, pou l ta di kiyès ki manman l, kiyès ki papa l, kote yo sòti, men ki moun yo ye. Ok? Mwen menm etan m pale ti kras de mwen menm, yon moun al chèche enfòmasyon de mwen menm. Mwen m pral pale ti kras de Rony pou Rony pale de mwen. M ta renmen pou Rony pran mikwo pou l lage sou Zenith pou tout moun kapab rele pou nou wè kijan moun Laplèn pral pale a Rony. Se premye nèg ki gen radyo pa janm ka pran tan pou l pale avèk popilasyon an. Se just li di sa l ap di a tchap li fèmen. Donk se yon robo pwograme l ye depi mèt Jonas fin pwograme l, mete sa pou l di nan tèt li a pa ka di anyen anplis tou. Ou konprann? E depi pwogramasyon an fin fèt, yo lage li, tep la fin fèt, se yon tep yo fouye anndan l, epi l fin lage pou l fini. Se we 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 aprè l fini. Donk, e etan Rony ap di m se vòlè machin, sa poko janm rive yon fwa nan vi m. 1, premye moun ki rantre nan vòlè nan plenn nan l rele Rony Sèmo. E m ap ba nou l, mennen ankèt, chèche konnen l. Premye kay Rony kase, li kase kay Victor Benoît, nan Lilavwa 27. Rantre kay Dézil Bens bòkò. Dézil te konn t ap sèvi avèk Victor Benoît. Rony antre lakay li, sou Aristide, Li vòlè tout bagay kay Victor Benoît. Li pran kabann, li pran frizè, li pran dèlko. Li te gon kanntè ansanm avè l. Li te sou yon ti Toyota Corolla bèj san plak. Sa e premye vòl Rony Colin ke m konnen. Li gen dwa fè 50 lòt ankò wi. Men sa l te fè avan yo, m pa t ko konnen, m ap vin konnen l aprè. Donk sa, nou tout te temwen, nou te wè, tout moun nan plèn nan te wè. E gen anpil moun la ki temwen tou, ki toujou konnen li, nenpòt lè ou ta vle rele sou radyo, n ap jwenn anpil moun entèvni sou sa. Lè l fin bay kay Victor Benoît, li met dife lan kay la, li fin fè moun al, lòt moun fè dechoukaj sot Latan, sot anba Lizon, vin fè dechoukaj kay Victor Benoît. Dezyèm kay li kase, li kase kay Valesco. Valesco, se yon ansyen lyetnan, te responsab kazèn Laskawobas, te plizyè kote. Lyetnan Valesco. Bon, pou m ka eksplike nou kiyès ki Rony. Rony Sermeau, avan n ale pi lwen, te vòlè bèf. Lè l vòlè bèf lan, se li menm avèk Christiane, matant li. Ti Claude ki abite nan lakou Minorin te gen Nènè. Sèjan te lan pòs Bon Repo a te rele Sèjan Pétion. Christiane, lè l vòlè bèf yo, lè Christiane vòlè bèf yo, yo te pran an chanpwèl. Li mete bouji nan tèt yo, sot pran yo deyò lakay Djòb, ap rantre avèk yo Kafou Senmak. Men Christiane se te yon manbo, li te gen, li te konn vann vyann, tiye pa bèf, pa twa kat bèf. Kisa Christiane fè? Lè l al Kwadèboukè, li achte yon bèf legal, li tiye l deyò. Men se Rony ki kòche bèf yo. Rony, Ti Claude, m ap toujou di nou, Ti Claude abite la nan Minorin. E n ap wè Ti Claude rale sou yon pye ki se Bòs Claude. Se gad ki te nan pòs Bon Repo yo, sa misye pa vle wè gad la, pa vle wè lame. Se gad ki nan pòs Bon Repo ki kase bounda pye Ti Claude avèk yon dèyè fizi M1. M1, yo te kraze. E donk, Nènè li menm te sove, l al nan mòn. Nènè pa janm tounen, Laplèn pa janm tounen Bon Repo ankò. Oke? Donk, lè yo te mare Rony, yo deranje li. Mwen ka di se youn nan rezon sa a ki koz matant lan vin mouri tou, li pran anpil bwa, anpil bwa, Christiane pran anpil bwa. Oke? Christiane pran anpil bwa. Fòk Rony ka moute sou mik, sou radyo a, pou l di sa. M tande Miray k ap pale, ou pa menm konn sa w ap pale a. Bann ti sousou, ti grangou. Nèg sal, sa m ap di nou nèg sal, se paske n al lekòl. Nou kite yon nèg enbesil, yon chyen vòlè konsa k ap fè nou fè tenten. Ok, se pou tèt sa m di nou sa. Epi si nou te yon nèg serye, nou pa t ka al radyo sa, paske radyo sa twò sal. Nou wè kòman l sal, kòman devan l sal, kòman n ap met pye nou. Bann sanwont. Mèt Moren ankò, k ap vale kleren blanch tout lajounen. Si w te yon nèg ki te fòme vrèman. Pou nou kanpe sou radyo, pou n ap rele Bougòy, pou n ap rele kisèt ankò, Iska, n ap rele gang. Gade yon mòd, gade yon mòd moun, gade yon mòd sosyete kounye a n ap viv. Pou w ap salye yo, ou Bòb Anèl, fò w vin ede yo avèk Bòb Anèl ki sot anba. Bòb Anèl pa gen anyen avèk nou, bann vòlè, bann gang. Ok, m prale pi lwen ansanm avèk nou. Youn rele Elia Josier k ap pale Bòb Anèl te vin tire sou radyo. Bann enbesil. Mwen vin tire sou radyo kote mak yo. Ou kwè nou gen kamera? Poukisa tou, etan nou di mwen vin tire sou radyo a, m pa gen pwoblèm avèk nou. N ap fè bòz. Men kisa m te gen radyo a? Ak kiyès mwen te nan kont? Ak kiyès mwen te nan diskisyon? Kòman m fè rive tire sou radyo a? Konbyen bal radyo a pran? Blende nou blende? Èske nou blende? Nou pa pran bal? Kòman m fè vin tire sou radyo a pa gon moun ki gen anyen? Fè m konn sa. Ok? Kòman m fè vin tire sou radyo a pa gon moun ki pran bal? Pa gon moun ki gen anyen? Men, kèlke minit pli ta, mwen te fin pase fin fè netwayaj la. Donk, mwen te gen otorizasyon lapolis, mwen te gen lapolis ansanm avè mwen. Mwen te gen traktè, mwen te gen vis delegasyon an te ansanm avè nou tou. Epi, pèp la akonpanye nou ap fè travay la. M pa ka pral di moun yo retounen. Etan m fin rive lakay mwen, yo gen Jonas ki avèk Rony, nou gen Johnny ki avèk Rony, nou gen Ti Rony ki avèk Rony, nou gen Caleb ki avèk Rony, nou gen Bòpo ki avèk Rony, nou gen Jay ki avèk Rony, nou gen Kenkenn ki avèk Rony. Ou konprann sa m di w la la? Nèg sa yo rantre nan komisarya a, y al pran zam. Men, bouch bouyon, grangou, sanwont, visye, san sousi, sansal, Miray. San sousi, sansal, sansal, Elia. San sousi, san vègòy, san diyite. Mèt Morin. Se anfas ou antre nan komisarya yo boule machin nan wi, nan komisarya wi. Le jou menm wi, ou pa janm di sa non, nan radyo a. Bann kriminèl. Nou pa janm di sa nan radyo a. Yo boule yon machin met polisye yo la. Y al tante pou yo pran zam, polisye yo batay avèk yo. Yo pran zam nan lanmen. Ou pa di sa jou a tou. Nou ka di bon Banel te vin tire, men ou pa ka di sa. Men dcpj konn tout bagay sa yo. Poukisa tou dcpj bezwen yon pakèt nèg, yon pakèt gang ki nan plèn nan avèk ONI? ONI ba yo badj ap sikile. Ou pa janm di sa non, Mèt Morin. Ou pa ka di sa? Sa se la ba w manje visye, grangou, sanwont, san diyite. Ou pa moun. Gang sa w pot manje ba w lakay ou toutan. Se yo pou kòb ba w pou ONI. Men dcpj bezwen yo. Men m gen yo la sou la telefòn mwen. M pa byen site non yo. Ok. Rony Colin fè yon masak Kanaran. Plis ke 60 moun mouri pou li te ka vann yon tè. Ok. Li bezwen vann yon tè, li voye tiye majistra kabarè a. Moun ki t al fè misyon an pou li, m p ap bay non yo, poutèt paske m bezwen yo demen si Dye ve pou tribinal. Ok, li fè fizye misye paske misye pa t tiye, te pete je majistra, kraze figi l men pa t tiye l. Li te ba l misyon an. Nèg sa yo la. Men tout non yo la. Effendy la. Poukisa tou yo pa janm bay dcpj Effendy? Bann sanwont, bann visye, bann vòlè, bann gang, bann kidnapè. N ap di Bob se kidnapè. Mwen m ap ba nou prèv. M ap ba nou tout sa nou fè yo. Florence te madan Rony. Nou di Bob te tiye 5 moun, te boule 5 moun. Bon, si Bob boule 5 moun, Bob ap ede popilasyon an. Florence se madan Rony. Se Florence ki fè eleksyon, ki fè kanpay pou Rony. Ki bay tout moun manje, tout moun bwè visye yo. Te konn manje ladan yo tou? Mèt Morin, grangou. Elia, ti grangou. Nou te konn manje ladan yo? Nou konn bwè bouyon Florence yo? Florence gon ekip nèg k ap pran kabrit pou li. Sou kouvèti Rony, paske se Rony ki moun Laplèn, Florence se moun Latibonit. Nou konnen Florence se yon bouyon mwen poze la tout moun vin bwè bouyon, k ap tiye 15 konbyen kabrit pa jou. Epi, vòlè yo vin tonbe nan vòlè kabrit, yo pran kabrit pou Ignel Paul, pitit Ilric Paul, Ilric Paul, pitit Gwo Wòch Paul. Yo pran 114 kabrit pou Ignel. Yo pran 57 pou Ti Je, Reginald Pierre. Antou, nèg yo pran prèske 300 konbyen kabrit, men yo pa pran yon sèl kou. Yo vin tann yon pyèj pou yo, popilasyon an pran yo. Lè popilasyon an pran yo, rele mwen. Kòm notab zòn nan m ale. Te gen youn ladan yo ki rele Izarak. Alò se de Izarak wi, Izarak sa te travay labank. Izarak sa te konn friz moun sot nan Sogebank. Donk se te kontwòl sa te pase, se te ansyen anplwaye bank lan. Li te gen kontak toujou nan bank lan, depi yon moun sot pran yon kòb nan plèn nan l al pran w. Izarak sa te friz yon polisye nan Ilavwa 11, polisye bim li bat li a 8, 9 è di swa, yo pran zam sou li. Epi lè m rive, mwen rele Kwadèboukè, Kwadèboukè se te komisè Sèm Calix ki te Kwadèboukè. Komisè Sèm voye yon BI anba Mòn Kabrit, li voye Kanaran, li voye Bon Repo. Egal te gen omwen 4 BI te voye yo nan komisarya a tou vini. Popilasyon yo te mete fen avèk nèg yo. Rony vle fache. Rony vle mouri paske nèg yo se transpòte kabrit li ye. Se yo ki ba madanm ni kabrit. Florence te pale anpil. Florence di nèg yo pa gen dwa mouri. Se abi, se enjistis. Men w pa wè bèt yo pran yo. Ou pa wè sa yo fè yo. Mèt kabrit yo tou la ka temwanye. Nou wè se abi, nou pa wè ki valè sa misye, on pèdi 114 kabrit e pa jwèt. Li fini, papa l mouri, manman l mouri, li pa gen moun. Donk sa l fè pou l fè edikasyon lekòl ti pitit li. Bon, nou detwi l. Nou pa gen pwoblèm. Ok, sa yo mouri, Rony rele anmwe. Men Rony rele anmwe pou sa yo. Men Rony pa janm rele pou l bay nèg ki avè l yo. Pou l bay nèg k ap tiye moun avè l yo. Rony tiye Pachou pitit Roland. Poutèt yon mo Pachou te di l. Li disparèt. Men nèg ki te fè kou a pou Rony se Reginald avèk Effendy, avèk yon lòt ankò ki te fè l. Ok. Rony tiye Loulou. Pit Menmenn, ki tou prè l la, ki te pale avè l, te di l yon mo tou, li te di l vòlè, nan ti pak Olympia dèyè sou komisarya a. Mesye ki te fè aksyon an, yo te fè l sou yon pikòp Mazda griz. Yon ti ble syèl, syèl, syèl. Nèg sa yo te sòti nan tèt ri Timas. Yo tiye misye nan Lilavwa 23. Li tonbe egzakteman devan kay Ti Kam nan. Loulou ta madanm li mennaj, madanm li te pran bal nan tete. Men yo fè l sou pretèks ke paske fanm nan te gen mari, sa vle di mari fanm nan t voye touye yo. Manti, e Rony t voye manje misye. Nèg yo vin touche, Rony ba yo randevou pou nèg yo vin touche kòb djòb la yo fè a. Rony tiye nèg yo tou, l al lage yo sou wout 9. Te gon jaden kann. Li tiye tou 2 nèg yo, li lage yo sou wout 9. Egal nèg yo pèdi, li tiye Loulou, tout moun pèdi. Men kiyès ki Rony Sèmo? M bezwen Rony reponn devan Bob Anel pou l di Bob men aksyon w konn fè. Men sa w konn fè, men sa w konn fè. Pou l ban m tout. M pa fin bay tout ba Rony yo non. M ap ba nou enpe nan sa Rony fè la. M pa ka fin ba nou tout, ou fou wi. Rony tèlman gen pase laplèn nou pa ka sipòte non. Pou nou ta konn pase Rony laplèn, fòk Rony te kè bay yon inèdtan lib lan radyo Zenith pou moun laplèn ka pale. Ou pap janm wè moun laplèn pale. Li ka rele tou anèl pou yon ti pawòl. W ap wè tout sa y ap di sou Bob Anèl, moun y ap pwograme pou yo di tèl bagay sou Bob Anèl. Lapolis konnen l. Donk, mwen menm sa m t ap mande dcpj, ki se santral polis jidisyè, pou dcpj ta ban m delegasyon pouvwa pou m mare tout gang Rony an. Nèt. E tan l ban mwen lan tou pou l ba Rony delegasyon pouvwa pou Rony mare tout gang ki avè Bob Anèl. Fin ak gang ki avè Bob Anèl ou mennen yo dcpj. Nou pral gade pou n wè si m wè si se yon kamyon, yon bis ka pote nèg m ap pote ba li, pou n wè si Rony ka pote yon mouch ba li li menm. Nou ka fè l lapolis, nou ka fè ti sa a. Kite dyèl la ouvè plis. Ba Rony pouvwa, delegasyon pouvwa l mare gang mwen nèg ki avè m yo. Ban m pouvwa m mare nèg ki a Rony yo. Pou m moute nou m savonnen mennen ba nou. Ok. W ap travay ou pran Angelo, ou fè l al tire yon polisye Boyd. Nan lavwa 39, jèn bòy. Ou ba l badj, pase bòy la te koupe cheve li, ou pran l. Ou mete l anba vant ou, w ap sipòte l, ou fè l fizye bòy la pou ou. Kounye a pou l al vòlè pou ou. Angelo fizye yon ti dam ki gen 20 an nan li lavwa 14. Angelo t al dèyè kòb lan men ti dam lan pa jwenn, pa jwenn kòb. Ti dam lan te gen yon lòt kouzinyè avè l, yo fizye l nan bouch. 2 katouch 45. Dcpj sa ou konnen l. Nou gen ankèt sa a tou. Angelo te kondane a pèpetite, li se yon evade prizon. Li te fè kidnaping sou ekip mè ki te nan Santo 3. Yo te pran ti treker wouj 2 pòt dekapotab nan men mè yo. Rony Colin ou konn tout sa, pou sa w ba Angelo badj ou ba l zam, l ap travay avè w. Si w di w se moun Laplèn natif natal, ou konn tout bagay yo. Poukisa w ba Angelo badj? Ou wè yo vin fizye Angelo devan w. Angelo te gentan vin twòp pou ou paske w fè l fè twòp aksyon. Ou fè Angelo al pran yon trelè siman. Anpil moun Laplèn nan ka rele w ka di sa. Sou wout 9, an konprann al pot siman ba w lakay ou. L al sere l andedan an, anndan Wozanbè, aswè pou antrave l. Angelo bezwen fè kay. Angelo retire 300 sak siman nan siman an, ou fache. Se siman bòs li ye, ou vin voye l vòlè l pa ka pran ladan l. Se sa t vin mennen gaye w avèk Angelo. Ou t ap sèvi a Tizo frè Angelo. Yo 3 nèg sa yo mouri, yo fizye tou le 3 devan sou komisarya Koray la. Rony Colin, ou gen yon mò ki mouri lakay ou, pa vre? Devan baryè lakay ou. Li fè 3 mò, li fè 3 jou, 3 ou 4 jou. Machin pase sou li detripe mò sa atè nèt. Kòman ou fè lè ou fizye 3 mesye sa yo ki t ap travay avè w yo, li pa fè 15 minit atè ou gentan leve yo? Tizo. Ou bay kòb fè antèman an. Tizo te frè Angelo. Ok. Se menm ekip Effendi an. Ok. Effendi te mawon l nan mòn. Ou vin gen pouvwa ou fè l antre. Dcpj pa ka pran l. Dcpj. Leve pye w tande papa. Leve pye w non. Ou gen pou mare Bòb Anèl, fò mare Bòb Anèl dwat. Men ede m mare gang Rony an tou non frè m. Ede m. Ede m mare gang Rony an paske yo la. Tout la. Rony mete fon barikad. Mwen menm netwayaj mwen te fè a m pa t fè l dirèkteman pou yon bagay, pou yon koz politik. Mwen te wè sitiyasyon pèp Laplèn la ap viv. Laplèn pa t janm nan sitiyasyon sa a menm, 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 menm. Se Rony t vin mete l ladan l. Laplèn se yon kote ki te toujou pwòp. Lèswa se devan Olympia pou tout nèg al enjoy. Fò w kanpe Bon Repo w manje yon bagay. Ou konprann? Bon Repo se te channmas moun Laplèn. Se te channmas moun Liyavwa. Se te channmas moun Lizon tou. Nèg sot tout kwadèmisyon vin Bon Repo. Men pou yon sèl grenn malandren nèg sal sa a, bourik souri sa a, ki rele Rony Colin an. Men, dizon m pa konn ki Rony ladan yo. Li sè m Colin. Vin mete plèn nan nan eta sa li a. 1. M ta renmen pou Rony tou, kanpe devan piblik la pou l di kòman l fè rele Rony Colin. Sa pa janm diskite. M pral pibliye l tou. M pral pibliye li avèk tout lòt kat didantite Rony Sèmo a. Ebyen, nou konnen wi, men fò l di la bouch li. Se lè l te vòlè bèf lan. Ou. Ou konn yo te siyen devan Pétion. Donk misye vin gade. Li lèd, Roland fè konbinezon fè ak de nesans lan pou li. Se Roland t fè l. Epi, pou lapèn li tiye Pachou, ki se pitit Roland, paske Pachou te di l t al lekòl. Li te di Roland yon move mo. Pachou te di Rony, mwen t al lekòl, papa m mete m lekòl, jodi a ou ka manke pa m dega, men demen ou p ap ka manke m dega paske m al lekòl. Li disparèt Pachou a tout mennaj li. Moun Bon Repo bezwen poze kesyon sou bagay sa a. Mwen sa Bob Abnel ap di an la, m abite Lilavwa. Men se moun Bon Repo menm ki bezwen sou radyo Zenith pou Rony pran radyo a pou di moun Bon Repo m a la dispozisyon nou, poze m kesyon sou tèl bagay mwen pou m ka reponn. Se sa nou ta renmen Rony Colin di. Rony sè modi tou, paske yo di a. Donk, li sè mo, li Colin. Ou konprann? Donk, m pa konn kiyès k ap reponn, si se sè mo a, si se Colin an k ap reponn. Ok? Donk, mwen gen anpil bagay pou m pale avèk nou. Mwen gen anpil bagay pou m di nou. Pran tèt nou. Bob Allen ap vini. L ap vin ede nou netwaye Laplèn. L ap ede nou transfòme Laplèn. Misye konn depi yon nèg se yon postilan kandida, li konnen w gen ide pou w al nan eleksyon, se fò mawon. Rony ou pa ka fè Bob mawon. Tan w mawon m ap mache sou fyèl ou. Ou konnen m ap mache sou fyèl ou. Visye vòlè. Se pwoblèm sa w gen la? E sa fè w ap bay sou radyo w ap rele sesi w ap rele sela? Tout moun gentan konprann se pòpè. Ou fèk gen gang mwen la, ti gang ki rele gang Mazora. Gang Mazora Onavil. Yo fèk tiye pastè Aniel. Se mwen t fè antèman an wi. Yo tire si wo ou bezwen zam pou bay gang nan se Mazora, Jameson kap jere gang sa. Onavil. Ok men yo ekrim jodi an. Yo dim Bob nou fèk ka retire moun. Nap kite anpil mò. E kòb ou gen pou fè antèman. M fè antèman yo. M fè antèman mò. De tout fason dcpj. Mwen gen sa tou tou ekri kote gang misye a ekrim. Yo di yo fèk kare fè mò kite mò atè a. Èske w la? Tout moun konn Oxima, se li k ap jere gang nan pou misye. Tout moun plèn nan konnen Onavil Kanaran. Al mennen ankèt nou. Yo pran 2 12, yo pran yon jeneratris 30 kilowat. Èske w konprann m la la? E nèg yo ase derespektan. Mwen menm kòm etanke sitwayen, m fè devwa sitwayen, mò yo pa ka regate paske misye pa gen anyen pastè a podyab. Li gen 5 timoun. Yo pa vle leve l. Mwen m al leve mò a. Mwen jwenn paran l, mwen fè antèman an. Malandren Rony yo rele m jodi a, yo ekri m nan telefòn. Yo di m konsa, yo fèk kare bon mò, se kòb mwen gen pou m fè antèman. Yo fèk kare tire moun la tritatè sou kont mwen. Men l la, men nimewo a, men mesaj la sou telefòn mwen. Ok? Donk pou m montre w istwa yon nèg. Se Mazora, se Jameson, m gen non plizyè ladan yo, ou konprann, k ap opere, men se Oxima ki alatèt gang lan, k ap jere pou Rony Colin. Mwen di yo ekri mwen, yo menm di konsa gen otèl ki pou Obenson, yo pral boule l paske yo bezwen kòb. Ou konprann, pouvwa yo se pouvwa Rony Colin, se Rony ki mete yo, se Rony yo konnen kòm chèf. Bob ou p ap janm ka anyen paske chèf pa yo rele Rony Colin. M di m pa bezwen anyen tou. Ok, rete avèk chèf nou. Donk pou rete pou fon barikad, w ap gen Kiki ki se pitit Miland, ki se pitit Chavann, jèn ti bò ou gon rezidans nan pòch ou, k ap fouye moun nan devan moun nan Kafou Bon Repo. K ap fouye moun devan tout moun nan fon barikad, kòman sa? Èske sa se yon revandikasyon li ye? An pou ap fouye moun, moun pa a pye 10 goud, moto 25 goud, si moun nan pot chaj l ap peye 50 goud yo mande chaj lan. N ap takse yon kamyon 3000 dola. Se Kiki k ap touche lajan an? Èske nou panse mwen Bob Alain t ap tolere sa nan men Rony Colin? Lapolis ban m dwa, ban m pouvwa m montre m fin a bagay sa Bon Repo. Paske nou pa ka sipòte l. Gang pa ka sou moun konsa. Nou bay twòp lese ale. Twòp lese ale. E Rony m p ap ka kite w ale konsa non Rony. Si lapolis pa pale, pa di sa ap fè a, m ap rive sou ou wi. M ap montre w n ap pwòpte lari an. N ap fin avèk gang ou an nèt. Tout moun gen dwa pou revandike, tout moun gen dwa pou revòlte de yon bagay ki pa fè yo byen. Men ou pa gen dwa pou ap fouye moun legal pou ap ba moun zam. Jodi an gade sa Effendy di yon nèg. Depi yon nèg anmède m, mwen gen tevò, m ap fè w kaka kout tevò, m ap fè w kaka kout galil. Dcpj ou pa konn sa? Effendy Kawoni an wi. E nèg la poze l kesyon plizyè fwa wi. Kote w jwenn zam sa yo? Misye di pa ka fè de zam. Èske w konprann? Effendy, li gon avi de rechèch dcpj. Men avèk Rony, poukisa n pa janm ka manyen l? Poukisa n pa ka manyen Effendy? Kòm etan nou lè t ap pale a, m te gen voice la tou gon moun ki te gentan te peye misye, mwen genyen l. Ok? Donk moun Laplèn, nou pa pè Rony, nou p ap janm pè Rony. Bob Anèl pa yon delekan, Bob Anèl pa yon kidnapè, Bob Anèl pa yon vòlè. Fòk Rony Colin ka kanpe pou l di ki premye pwoblèm li te gen avèk Emyòn Léonard. Lè l te vòlè yon Mercedes. Emyòn Léonard Dede yo te debake dèyè Rony nan plèn nan. Rony te kouri, yo te jennen Rony Lizon. Li desann nan ti tèt. Li pase pa anba Mole a. Li vin sere machin sa Mercedes sa kay Fritz Gros. Nan Lilavwa 23, aprè Billy Piscine. Nan yon ti lakou, Fritz Gros genyen, te gen yon jaden, yon ti kann ladan l, avèk yon jaden bannann gran vesan. Swa de bannann mastwòk, m pa konnen. Whatever. Kounye a, Fritz Gros te tèlman pre machin, machin nan tèlman nèf, yon bèl machin, yon Mercedes, e lapolis ap chèche Rony ak machin sa a. Fritz Gros di machin pa p ka antre lakay la. Nèg ki a Rony yo di, n ap fè mouch plen dyòl ou. Fèmen dyòl ou nan sa w ap pale, nan sa w wè a. Fèmen dyòl ou, fèmen je w. Fritz Gros tou kite kay la. Fritz Gros kite kay la, l abite nan 14. Kay papa l ka Numa. L abite kay papa l. Lè l abite kay Numa, Rony desann avèk ekip li. Nan apre yon semèn, yo kouvri machin nan anba dra, yo detaye machin nan ti kal pa ti kal nèt, yo vann li. Jiska prezan nou gen prèv, nou gen moun ki pou temwaye, ki konnen tout istwa sa yo anndan Lilavwa. Nou gen moun ki konnen yo, tout istwa sa yo anndan Lilavwa wi. Ok. Moun ki te nan kay la se Sonsonn. Paske Fritz Gros te pè kay la nèt. Paske li pa renmen lapolis debake lakay la. Paske Rony gentan demoli machin nan anndan kay la. Yon Mercedes. M ap di nou byen. Ouvè zòrèy nou. Se Hermione Leonard ki te debake dèyè l. Yo fè anpil k ap vire dèyè l. Yo pa t ka fouti jwenn li. Lè yo te kontre avè l Lizon, li te jete la Mercedes la kanmenm. Rony Colin te gen yon X5. Mechan. Lapolis debake dèyè l toujou. X5 sa a, te gen yon nèg ki te konn travay pou Lowò nan min sab la. Lè vin tèlman cho, li fè fouye yon tou avèk yon lodè, yon bakòl, yon lodè ki te nan sab la, oubyen yon pèl ekskavatris, whatever. Yo antere machin sa, moun pa konn kot machin sa antere. Fò Rony bay kote l vann li paske ou ta boule l devan tout moun. A kiyès ou vann li? Kiyès ou bay transfè machin sa? W ap di Bòb Anèl voye machin? Wi dcpj te pran machin pou mwen. Se te yon foreigner. Men tout moun konnen met grenn nan mouda m al pran machin mwen dcpj. Paske se kou ou te fè sou mwen. Yo vin antre lakay mwen, vòlè machin mwen lakay mwen. Mwen m al pran machin mwen dcpj. Mwen vann li a yon bòkò ki rele Chalmay. M al pran l. Yon foreigner dizèl, mwen sèlman te gen laplèn nan tou nèf. Koulè nwa. Tèbo dizèl 4 silenn. Lè nèg yo te pran li, yo te sere l ka yon polisye ki anndan Lilavwa 11. Yo pa t janm kite machin sa pran lari. Ok. M fè pase 1 an ap mache dèyè l. M al avèk jij Jacques Saint Jean anndan dcpj. Nou vin mennen ankèt, nou jwenn machin nan, yo remèt mwen machin mwen. Ok, men kòman m te gen machin al dcpj. Yon foreigner. 4 silenn. Mwen te achte l nan men Ifanè Neptune, ki se neve Yvon Neptune. Bay pa w la ou menm, lè konsa achte pa w la Rony. Vòlè. Vòlè bèf. Gade kòman w deranje w. A kout baton ou te de, ou di kè w pa bon. Kè w pa bon. Pye Ti Claude kase. Ti Claude rale sou yon pye. Ou valè bwa w pran, kè w pa ka fouti bon. Nan men lame vòlè. Answit, ou fè yon pakèt nèg pale tou. Paske ou pa gen kran. Ou fè Dera pale. Dera m poko konn anyen de Dera. M gen m al Sodo, m al chèche enfòmasyon de Dera. Paske nèg sa yo tou renmen vòlè kabrit oubyen vòlè cheval. Nèg, se djòb moun Sodo. Vòlè cheval. Bon, Dera m poko di w vòlè cheval paske m poko konnen. Ou fè Anèl Belizè pale. Anèl Belizè k ap pale Bòb Anèl se yon gang. Ou pa konnen m, Anèl. Ou se nèg Jakmèl, ou pa konnen m. Ou pa konn fanmi m. Ou pa konn paran m. M pa ka gang. Se ou menm ki vòlè. An 2006, yo mare w lan vòlè Dèlko. Jiska prezan m pa chèche pou ou la wi. Demen si m ap lage ankò non. Paske se pa non sa Anèl Belizè. Sa se non frè w. Se komisarya Bisantnè ki te mare w nan vòlè Dèlko. 4 motè Dèlko ou te vòlè ka Akra. Yo te pran w sou Bisantnè avèk yo. Ok. Polisye sa yo toujou la. Gen nan komisarya Pòtoprens, gen nan komisarya Taba la, Anèl 81. tenten. Se paske pa gen peyi kon fè vin eli sou moun, al nan eleksyon. Sa gen dwa fèt pou depite. Gad yon koze mwen. W ap di Bòb Anèl chèf gang. Ou konprann? Se pa non sa. E m pral ba w kiyès ki te lage w nan komisarya a, ki te vin lage w. Se Youri Latortue ki te vin lage w avèk Roudy Heriveaux. E m genyen yo, avan m vin lage w, m pa janm reponn nou. Se chèche m al chèche yo pou m jwenn yo avan. Enbesil, ou pa t retire l nan rejis ou non papa. Li anndan toujou nan komisarya. Ou panse m pa t ap jwenn li? Ebyen men ni. Anèl, ou se chèf gang vòlè. Ou sonje tou Dani, ekip Dani an te fè yon flo bal sou ou tou sou ekip gang ou an nan Petyonvil ou te tonbe nan yon ravin. E plizyè nan nou te pran bal. Kòm vòlè. Ok Anèl Belizaire, pa gen moun ki ka pè w. Depi w ap pale ou wè pawòl gang ou pale. W ap sesi, w ap met gang deyò, w ap met lame deyò. Anèl, m wè sa m ta di w la wi. Kòm etan vòys sa gen anpil moun pral tande l. M pa ka lage l konsa pou m al di w sa m ta di w la. Vòlè. Ou pa sou moun. Vin defann tèt ou la. E m gen anpil moun k ap mennen ankèt toujou pou m konn ki lòt vòl ou te fè Jakmèl. Fò m konnen l paske se pa non w sa. Sa a se non yon frè w. Anèl Belizaire pa non bon vòlè. Yo negosye pou yo lage w. Mwen di w se wi. Parèt reponn di se manti. Di Bòb Anèl ou fè manti. Anèl Belizaire. Mwen di w ou di Erivo ki te pran w lan komisarya a. Aprè gen souflèt ou pran. Aprè Greg Baton te pran nan vòlè motè Akra, se motè sa yo te motè tou nèf, motè Dèlko. Polisye yo toujou la wi. E tan sa, avan w wè moun resi lage l ba ou a. M al jwenn apolisye yo, mwen jwenn sa k te arete w, sa k te bat ou, te ba w souflèt yo tou wi. E ki la wi frè m. Ki ka pale la wi. Bon m pa t menm konnen menm e si se te Roudy Herifo te vin lage w avèk Youri Latortue non. M pa t konnen sa non frè m. Ki te negosye pou ou non. Anèl vòlè, gang. Se Bòb Anèl k ap pale avè w. Mwen menm, lè m di w Bòb Anèl la, se pa sinyati m. Se papa m ki rele Anèl Corieles. Donk, moun yo toujou gon tandans pou idantifye w, di w Bòb pitit entèl, men yo di Bòb pitit Anèl. Men Anèl papa m nan pa Anèl pa w la non. Paske Anèl papa pa m nan pa t vòlè, pa t vòlè monte Dèlko. Li pa yon gang. Ekip bakòp Danie pa t tire sou Anèl papa pa m nan. Se ou menm ki Anèl Belizè, se ou te plen mouda w. E m pral ba w, lè yo t ap tire w la, pa sou non sa yo te tire tou non. E m pa rete kwè se sou Anèl sa non. E pa sou Anèl sa yo arete w tou non. M ap ba w sou ki non yo te mare w, sou ki non yo te negosye pou yo te lage w nan prizon. Vòlè, gang. Reponn, pran mikwo kounye a. Ok? Answit m pral pou ou ankò. Doktè Schiller Louidor, ou t ap travay de yo. Ou sonje w te mawon sou Aristide. Poukisa w te mawon? Nou pa moun, mesye. Gade mòd moun k ap nan manifestasyon k ap met pèp deyò, wi. Nou pa moun. Ou pa sonje se kès ou te vòlè anndan de yo? Ki valè tan w fè nan mawon? Jiskaprezan ou pa kredi, ou pa, Aristide pa fè w kredi. Vòlè. Doktè w ye wi. Bon w pa konnen w al nonmen nonm. W al fouye bouch nan yon gè w pa menm konnen. Ou konn gè nan konbyen tan l genyen avèk Rony Colin? Se 8 an wi mwen avè misye gen nap batay. E pa jodi a nap goumen non. Rony Colin voye fizye m, li voye 6 nèg tire sou mwen nan Lilavwa 11. Vandredi 25 desanm se 5 è aprè midi. Mwen te gen yon djip Fuji F Joker 0 sou anba m. Se te machin madanm mwen. Yo ban m 117 bal. M kanpe m reziste. M pa pè m tou ap batay avè l. Nou te konn sa? N ap vin foure bouch nou nan sa n pa konnen an. Bann visye. Bann sousou, bann sanwont. Bann sanpidè, sandinite. Ok Donk ti mesaj sa m lage l pou nou aswè a la. Rony Colin pran men w Bob Anel ap bat avè w. Pa gen manti nan sa. Vòlè rete vòlè. Kòm ou di m tire sou radyo a, m pa gen anafè a radyo a. M pa gen pwoblèm avèk radyo a. Kisa m te gen radyo m te tire radyo? E pa pè m pè fè sa tou non. E pa pè m pè fè chalè, bon m pa fè l. M t ap di m pa fè l. Men w konnen si m te fè l, m t ap di m fè l wi. Konbyen moun ki mouri, konbyen moun ki blese? M sonje jou vandredi sa m t ap pase vè 3 zè pral nan 4 è, te plen moun devan radyo a. Chaje moun. Men si m tire sou radyo a pa gon moun ki blese? Kote radyo a pran katouch? Ou pran Kiki, pitit Milan, pitit Chavann, lan yon ti Suzuki ble, ou fè Effendy kanpe devan radyo a fè 2 bal anlè. Lè sa m gen pase inèdtan gentan lakay mwen. Ou pran Kiki m ap ba nou byen mesye. Kiki, pitit Chavann cheri ki te mèt Plezi Island. Ou fè l ap kondwi ti machin nan, vin kanpe devan radyo a. Lè sa m gentan gen inèdtan lakay mwen. Ou fè Effendy ki se konn tiye moun pou ou yo, vòlè paw la, gang ou an, tire devan radyo a. Moun bon repo. Daprè pou ou gen plis moun bon repo pase m? Vòlè Rony. Gang, ou gen plis moun bon repo pase m? Sanwont. Rony ou pa gen anyen pou ou non frè m. Si m al ba w detay, kòm sa ap, m ap prepare w lòt, m ap ba w lòt. Paske sa twòp. Si m al ba w kote sa w vòlè, sa w vòlè, sa w vòlè, l ap twòp. M t ap ba w toujou wi. Ok ou pa gen anyen pou ou Rony. Tout sa w fè se lan vòlè, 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 vòlè. Kay kote w rete a ou fè kay la sou tè a pa pou ou. E sa ou ba yon pakèt polisye ladan l, ou panse lapolis ka tout nèg sa yo gen pou deyò lan kay sa. Kote w rete a, kote w bare yo a, tout gen pou deyò Rony. Ok paske tè a pa pou ou. Tè a e tè Mario Lazarre li ye, se yon kou w fè ou t achte lan nèg Basyen avèk Vila Louis. Ou konprann? Epi ou vin met nèg sa yo deyò. Ou pa peye yo. Ou vin fè yon nèg fè 1 an prizon. Ok? Donk, si m ta pran pale w de sa, de bagay ou, Rony m pral pale w de tè yo. M pral pale w de ti pak la. Kote w fè a l pa pou ou. Pou kiyès tè a ye. M pral pale w de tout moun yo nèt. Konbyen moun ke w tiye? Konbyen moun ke w fè mawon? Konbyen moun ke w disparèt tou lan plèn lan? Ou pa ka fè bòb mawon. Manti w fè. M ap mache sou fyèl ou Rony manti. An kaka m konn bè vòlè. Bon se pita Anèl, Anèl Corielis. Papa m se te pi gwo nèg ki te lan plèn nan wi. Papa m avèk te lamou Basyen wi. Ou genlè bliye sa. M pa t janm konn tande pale w. M konn pale de Dorlean, de Olidor Thévenin. Mwen konn tande pale de Dorcély. La famille Dorcély. Men m pa janm pale de Rony Colin non. Kilè w gen non? Kilè w konnen ou menm anndan plèn nan? Pale m de fanmi w, de kras, pale m de kyès manman w. Bon, on nèg konprann pou mwen pou gen manman w ki se Admari, pou w di Admari pa manman w, ou pa vle moun konnen manman w twò pòv, moun sa twò pòv li pa li k manman w. Kòman w fè chanje Batista Amari pa Admari pa manman w? Men manman m rele Rita Jòj, l ap vole anlè tout lajounen an avyon. Kounye a l Boston la. Paw la genlè lougawou ap fè l vòlè. Bon ti granmoun wi. Bon ti granmoun Admari. Bon ti granmoun. Pou malandren nèg sal la di Admari pa manman l. M pa kwè Admari manje nan men w. M pa kwè l benyen 5 goud nan men w. Sansal. Ou Admari twò pòv pou Admari te ka manman w. Donk, Rony, detay yo tèlman anpil pou m ta ba ou frè m. M ap ba w premye voice sa, aprè m pral ba w lòt yo ankò. M pral ba w tèren an, kòman w genyen li, ti pak la, pou kiyès li ye. Ou konprann? Ou konnen tèren sa se tèren Félicie. Félicie Lundi. Félicie te gen yon sèl pitit, pitit la Nouyòk. Ou fè pitit la pa ka rantre isi. Ou fè l mawon pou w te ka pran tèren an. Pou w te ka pran tèren an. Donk, lòt tèren sou kote a tou. Rony, m tèlman anvi ba ou bagay, m ap ba w tout mèt yo nèt. Ok? Donk, ou poko ka batay a Bob, pitit. Al chèche toujou. Vòlè tankou w pa ka bon. Rony, si w al tribinal, pou moun ap met bagay pou ou, sa w fè yo. Mwen, ou konn avantaj m gen avè w? M ta renmen al tribinal avè w pou moun Laplèn parèt. Tonnè boule m. E sa m bezwen fè avè w, Rony? Pou n pa wè moun, Bon Repo menm k ap parèt. Ki pral pwouve w. M se timoun devan w, ou gran pase m, granmoun mwen lontan, lontan, lontan. Enben sa yo se moun Bon Repo t ban mwen yo wi. Ou pral wè yo tou wi. Moun ki temwen yo wi. Sa m te konnen se bagay Victor Benoît m te byen konnen l. M te byen konnen l. Paske m gwo nèg. Swa l se gwo gwo nèg. Ou konprann lè w vòlè bagay Victor Benoît, kase kay la. Ou pran pou te ba yo lon kanntè. Se sa w t ap sèvi avèk Endyen, Endyen Aristide. Aa, ou sezi pitit. Ou te konn pran pòz se komisè polis. Nan 9 fougo nwa yo Aristide te genyen yo. Ok. Bon, pa ta ka pa zanmi Anèl Belizè. Anèl, fò ta zanmi Rone menm vòlè. Vòlè motè. Vòlè motè Dèlko. Se komisarya Bisantnè te mare w. Chat, chen. Pa lonmen non Bòb Anèl nan figi w, pa menm bagay. Rony, papa m te konn mennen m lekòl sou yon motosiklèt Goldwyn GL Honda 1000 cc. Papa m te responsab pòs Bon Repo a. Papa m te asistan Madan Max Aldòf. Papa m te eklerè Jean Claude Duvalier. Papa m te ansanm ak minis Midy, Jean Khoury, Jean Fils-Aimé. Men kiyès te papa m ki te Anèl. Ou pa t janm te rive nan nivo moun sa yo. Se premye nèg ki achte yon moto pou 110 000 goud pou l al nan kòtèj. Prezidan ba tout nèg moto 600, papa m te gen yon 1000 anba dèyè l. Pa li pa t woule menm jan avèk moun, avèk pa yo. Papa m se te yon bwòdè, se te yon chèlbè pou sa yo te rele l kòbòy. Pale m de papa w, pale m de fanmi w. Chyen. Rony, ou ta sipoze pran tèt ou wi frè m. Met bagay lan men w wi. Bòb Anèl met bagay lan men w. Miray met bagay lan men nou. Bann enbesil, pa foure bouch nan sa m pa konnen. E lòt la tou wi, kòman w rele a? Sa t bwè kleren anpil. E mwen, ou pa di m si kleren, kleren bòch Rony ba w bwè ou menm. Sèlman. A monchè, Rony ta fè m jan Bòb Anèl. Li ta achte yon bèl vede ba w bwè. E sa m bwè. Li ta achte Grey Goose ba w bwè. E pa kleren blanch li ta achte ba ou monchè. Kyèt. Nou pale, nou pale, nou pale san n pa menm konn sa n ap di an. Ou wè mwen tèt frèt. N ap mande pèp pou vin batay avè m. N ap mande sesi. Mwen m pa mande bakòp pou nou. M pa mande bakòp pou nou. M pa mande anyen paske m pa pè nou. N ap sispann fè moun mawon Laplèn nan. M pral montre nou sa k rele Bòb Anèl. Chak moun ki an Afrik ki pa Rony fè l mawon, Rony arete. Bon dat sa Rony ou pa kouri vin arete m. Ou konn si nenpòt moun t ap kouri vin arete w, ou pa vin arete. Si w ap vin arete, mache. Vini tou. Pou m montre w sa k Bòb Anèl la. M mache tout dan w nèt, tout dan devan w. Sanwont. Vini! Fò w mache vini, si w ap vin arete, fò w vini Rony. Kòm mwen ta antan w kou arete. Ou depoze plent. Bon, ou fè afè w depoze plent pou Bòb. Konn fè pa gen kè konsa mesye. Bann lach. Pou nou panse moun Bon Repo pou nou. Bann enbesil. Lè m pral tribinal, a moun Bon Repo m prale wi. Sa moun Bon Repo m pral tribinal. Enbesil. Nou pa gen moun pase m. Kounya nou di met moun deyò, ou pa ka met yon moun nan plèn nan deyò. Mwen m kanpe la m vle met moun deyò, koulya m kanpe la m met moun la. M bloke lari a plat. Nou konn sa. Depi Bòb kanpe, l ap, ou menm w al dèyè nèg Site Solèy pou lajan fè manifestasyon, w al peye nèg anlè Kanaran, ou konprann pou ka sòti nan manifestasyon, ou wè w ka fè moun? Sanwont. Ou pa eksplike moun yo pou sa w pral manifeste a menm. M pa annafè a pèp, m pa gen pwoblèm a pèp, paske m se pitit pèp. Ou mete grenn nan mouda w, kanpe avè m, kanpe anfas mwen. Ann diskite sa, ann diskite sa n genyen an. M pran fanm nan, m pran l nèt e w ap kontinye peye toujou Rony. M poko fini fanm nan Nouyòk la. Ou dwe, fò w peye frè. M ap fè w peye. M ap fè w peye sa w pran la men frè m ap fè w peye papa. Bon m kòmanse fè w, ou wè n sezi amè a, n sezi lòt bagay lanmou. N ap fè w peye toujou. Epi w moute sou radyo a di w pa peye, ou pa kòmanse peye. De kawo tè balay pou ou li ye. Ou gon santyèm tè Rony. M pral vide yo lakay mwen, vide yo kay manman m, kay grann mwen, kay gran grann mwen, moutre ou menm. Peristil la pa t pou nou, nou pèdi li. Se nan peristil la ou te konn kòche bèf yo ak Christiane ka matant ou a. Malfektè. Sanwont. Konprann? So, m pral kite. bout mesaj sa la pou nou. Ok, se Bò Banèl ki t ap pale avèk nou, ki abite nan Lilafwa 23, ki pa konn pè moun, ki pa konn pè menm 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 menm, e ki anfas Rony Colin vòlè bèf, ki anfas Rony Sèmo, ke yo te mare, Sèjan Pétion t al nan komisarya Bon Repo ansanm avè l, te wonfle l, kote avèk matant li Christiane te konn ap pran bèf mete bouji nan tèt yo, mache pou al kòche. Li te ansanm avèk Ti Claude ki se Bòs Claude kounye a ki abite, ki pa mouri men misye baton te kokobe li fè l rale son pye. Bòs Claude abite nan Minorin toujou. Latan, Latan Lizon. Ok, lòt patnè ta Rony Colin an lè yo t ap vòlè bèf yo, ki te gentan sove anba men anba men lapolis, anba men nèg militè yo, li rele Nènè, li te gentan al kache nan zòn Zoranje. Ok, aprè tout voum baton Rony, Rony Sèmo yo, li t al kache Kabarè. Donk, nou ta renmen pou Rony fè konnen, m pral pale nou tou nan lòt voice m pral lage a, de maryaj Rony avèk Jérômène, kòman li te marye avèk Jérômène. M pral pale de lòt pakèt lòt bagay toujou. Èske w konprann? Men ou konnen, sa twò long pou m kanpe sou linèt, Rony Bò Banèl kanpe dèyè w, m ap frape pou ou piti, m ap frape nan mouda w. Ok, met grenn nan mouda w Rony. Vòlè, gang. Pale de sa Bò Banèl fè a dcpj la, si l vle, la rele m, la rele w tou. N a gade. Oubyen nou tou de prale, n a gad kiyès k ap rete. W ap fè tan. Mwen menm Bò Banèl se yon adrès, tout moun konn sa. Depi yon moun di pral kay Bò Banèl, w ap jwenn menm ti bebe nan lari a pa gen dan ak moto kay Bò Banèl. Si yon moun ka kwè nan sa ou di an, konnen se chyen menm jan avè w, parèy ou. Ok? Anèl Belizè, m lage bagay nan men w la wi. Fòk nou pran prekosyon lè n ap pale tonton. Fò pa pale konsa, lè w pa konn ak moun w ap pale a. Gade bagay m te gen de ou, w al lonmen non m. M pa t ap lage l, moun te gentan bliye w Anèl Belizè. Yo bliye si Dani te fè yon fo bal nan mouda w lè w te tonbe nan ravin nan, nan plizyè nèg te pran bal. Vin bay sa. M pral ba w ki nèg te pran bal yo tou wi. M poko kòmanse la. Kòm m ap fè w sonje. Lè w se krab twou pa fon, pa foure dyòl w nan sa w pa konnen. Ok Anèl Belizè, tout w ap pale w gen grenn nan mouda w se si. Avan w pale w ap met zam, ou pral tire. Sa w fout yo pral tire. Anmèd! Lapolis p ap fè travay li, sa w ye? M konn yon sèl fòs legal, li rele lapolis nasyonal. Epi fini. Aprè w se chimè, se sesi, se sela. Non se, sa w ye, Anèl? Fout kò w la monchè. Ap di gang Bò Banèl. Men met nan mouda w kounye a. Di sa Bò Banèl fè. Visye. M ka pral ba w non polisye k kale w yo tou wi. M ka ba w ni polisye k kale w yo, m ka ba w ni non yo, e m ka ba w ni sa k te ba w bal yo. Lè w te tonbe nan ravin nan. E sou ki machin ou te ye. M ka ba w tout bakòp la nèt. Ki te wonfle w a bal. Men w gen grenn nan mouda w tou, w te tire sou yo tou wi vòlè. Ok Anèl Belizè. Reponn, reponn, reponn. Lapolis la ap tande w, komisarya Bisantnè la ap tande w tou. Yo voice la gaye. Ok Anèl. Chat. Sanwont. Pa gen sèvis ransèyman nan peyi an. Se sa k koz yon seri de vòlè ap mache sou moun, pale sou moun. Dcpj, silvouplè, mande yon chans Bò Banèl, ki bon non m se Corielus Jean Adler. Corielus Jean Adler. Ban m yon delegasyon pouvwa pou m mare gang Rony Colin an ba ou. Ou menm tou, ba Rony Colin delegasyon pouvwa pou l mare gang Bò Banèl la. Ou pa bezwen ban m bis, m gen kòb pou m pran bis pou m pote yo pou mwen menm. M gen grenn ase pou m pote yo pou ou. Rony met grenn nan mouda w pran gang pa m nan. Se peyi n ap fè. An nou fè komin nou bèl. An nou fè komin nou pwòp. An nou retire tout fatra anndan komin nou. N ap desitire vye gang yo nan komin yo tou. Men w tèlman genyen pitit. Dcpj, m t ap fè kò kontan. M t ap fè kò kontan. Bò Banèl t ap fè kò kontan. Paske m t ap mare tout pa l yo. Ba li tou pou l mare pa m yo. Okontrè, li pi bon pou ou wi. Twòp men ti mesye bri yo nan lari, lòt sesi nan lari bagay, w ap jwenn yon nèg, yon sitwayen k ap fè travay la pou ou. De sitwayen, Rony ap mare gang pa m, m ap mare gang pa Rony. M panse devan Bondye Rony p ap jwenn youn pou mwen non frè m. Men m ap bote pou ou lan Rony pitit. M ap bote pou ou, m ap bote pou ou lan Rony. Ok? Dakò. Bòn nwit tout moun. Ay. So, m kite bagay lan men Rony. Ok Rony, anfòm. Pran mikwo, pale, rele. Pou Bò Banèl ka rele, pou Laplèn ka rele, pale avè w. Mwen m pa vle ba w repons sou radyo paske se sou Zenith pou m ba w repons menm. Paske ou konn Zenith la se yon radyo fòkè l ye, tout moun ap tande l tou. Fò yo konn kiyès ki pdg radyo sa a, vòlè bèf sa a. Ou gen lòt ti vòl ankò wi bòdè. M ba w vòl machin yo, m ba w lòt wi. Ti bagay ou te fè nan pak chouchou ou t al tèl kote mèje a. M poko lage yo non papa. Gen anpil bagay m poko lage pou ou la a, m pral ba ou yo wi. Ok Rony. Men, m ta vle tou lan radyo a pou w ap pale n ap reponn. Pou m ta ba ou konsa lè fin pou popilasyon ap pale tou. Ok, pou moun ki plis konnen w ap pale. Pou yo pa di voye moute ba w ap voye moute. Ok? Dakò. Anfòm Rony. Rony Sèmo, vòlè bèf. Si yo reve Rony, m ap tou ba nou nimewo chans Rony tou. Nimewo boul chans Rony se 03, e paske li se, li di li rele Rony Colin, konpayèl la, se 03. Epi nimewo li, bon nimewo chans li se 16 76 96, paske se vòlè bèf. 16 76 96. Pay bèf yo te gwo tou. Donk, ou wè yon nèg konsa, lè w reve li, gon pwoblèm wi. Nèg la tèlman matche avè l, li ba w 8 boul. Sa di, malere pa ka reve Rony non. E sa fè w ta renmen gran nèg la? Ou di w gran nèg a 25 an, Rony. M pral ba w ki djòb ou t ap fè a 25 an. A 25 an, ou te ret ak Claude Babas. Ou t ap tire prim. Men ou Claude toujou la, pitit te la Montbasyen. Se yon jwèt pokè. Nan li lavwa bò lekòl Bahaoula. Ou te tèlman vòlè Claude Babas, yo fout ou deyò. Ou te konbe kann 28. Ou t ap sèvi ak gwo mitil. Mitil Senpyè, ki te koutye tè. Ou t ap sèvi ak mitil. Ou konprann? Donk, lè bagay yo pa bon pou ou, konn met bèk nan lanp la, nou pran 10 dola, ou pran 20 dola sou l w al lakay ou. Kòman w fè gran nèg a 25 an? Ki premye boutik papa w te genyen? Ki premye boutik manman w te genyen? Ki premye sè w te gen yon doumilyon a 25 an? Pale m byen. Ki fanmi w te gen boutik? Mwen m ka bon. M konn Mari Jozèt Kòryelis, ti sè papa m, te gen yon gwo gwo bout tonton boutik nan Ilavwa 39. Donk, se slès. Èske w konprann? Men kòman w fè milyonè a 25 an, Rony? Lè 25 an ou poko tounen sot nan mawon non. Nan vòlè, ou poko tounen sot nan mawon. Lè w vin se ti bagay sa w ap fè, ou vin ap sèvi ak Oswald Kènizan. Ok? E paske moun Laplèn sitirè ki koz ou ka la a konsa. Donk, yo ta sipoze chak lè fèt pou w ta al pwòpte lari. Paske vòlè pa gen dwa sou moun, keswa gran nèg ou gran nèg oubyen ou voye 4 nèg ranplase w pou al pwòpte devan semityè, al pwòpte devan legliz lè fèt komin nan. Ok, se djòb sa pou w ta genyen. Papa, pa la moun ki konnen w a 25 an w ap te sou radyo, ou ni di milyonè a 25 an. Kòman w milyonè a 25 an? E m ap tou di w, devan Bòb Anèl ou se yon pòv sodo. Ou gen kòb pa epòk. Pòv sodo gen kòb chak fèt, chak lè fèt, mwad jiyè. Si w te yon pòv, yon pòv katedral, li t ap bon pou ou, paske w t ap gen kòb chak jou, paske machann telefòn yo t ap lage nan men w. Si w te yon pòv Sen Jozèf tou, machann manje yo bagay t ap lage bagay nan men w. Se chak lè w vòlè yon bagay, ou vòlè yon tè, ou fè yon kou sou yon tè, ou gen kòb. Ou fè yon kou, ou gen kòb, kote w gen kòb sa Rony? Kò w la monchè, sa pa konnen w. Se Bòb Anèl k ap pale avè w. Ok? Sanwont, chyen, visye. Jan w lèd la konsa kè w lèd. W ap met yon vès sou ou ki koute a 40 o twal. Ou konprann? Jan w lèd la ye, se konsa kè w lèd. Ou toujou gen anbisyon, ou toujou anvi tout bagay. W ap fè boul bòlèt anba fanm ou pran ke w marye avè l, fè pitit avè l. A, m te fout bagay lanmou dò. Ou pou okipe Gabriela papa. Ou wè m anbasad la dosye w la te rive. Fò w peye. Ebyen, e pou sa w gen pwoblèm avè m nan? Ebyen m fèk kare lanmou dò, Rony. E m p ap lage w menm. Fò nou kontre fas a fas tou. E m gon bagay tou, a byen pale tou non. M pa pè w met ponyèt, met ponyèt non. M pa pè pou nou kontre ponyèt pou ponyèt mwen avè w menm. Ou konnen sa. Se premye grenn nèg ki pa pè w Laplèn. E moun Laplèn kwè nan mwen m ka batay avè w. Yo kwè anpil m ka batay avè w. Ok. Ou wè majistra vòlè tout bagay moun nèt. M pral ba w tout sa w vòlè, tout sa w fè. M lage premye voice sa pou ou. Ok Rony Colin. M salye tout moun yo. Tout moun ki t ap tande voice sa se Bob Anel. Priye Rony Colin mwen. Pou Rony Colin pran mikwo l ka pale ansanm avè mwen. Pou l ban m chans pou m ka pale avè l sou radyo Zenith. Pou l ba tout moun Laplèn chans pou ka pale avè l sou radyo Zenith. Ok. Paske moun yo ta renmen tande Rony Colin ki anfas a fas avèk Bob Anel. Ok. M pa ta sipoze anfas vòlè bèf la non. M pa ta sipoze anfas m ap pale avè l. Men kòm etan done nou deja nan bif, nou lage. Rony Colin, Bob Anel ap tann ou. Kòm ou te di, ou se yon milyonè a 25 an, enben Bob Anel ap pale avè w piti. Pale de ras ou, pale de fanmi w. Kounye a m pral videyo tout fanmi m yo nèt, tout lakou yo nèt. So manman m gen 6 pitit, li gen yon sèl grenn fi, li se yon grimèl, li rele Marie Anel Corielus. Li gen mwen menm ki se Corielus Jean Adler, di Bob Anel. Li gen Johnson Corielus, li gen Davidson Corielus, li genyen Richardson Corielus, li gen Jude Maxime Corielus. Pale de pa w yo menm, vòlè. Chyen, sanwont. Rony m pral manyen avè w pitit. Ou panse w ka blaze m? Tout lè w wè m fè silans la ou konn si m pap pale? Ou t ap ri m anpil Rony. Ok? Ou t ap ri m anpil. Vòlè bèf. Bon, tout moun konn Christiane se te matant ou Rony. Bon, pa ka di bon w ap fè manti. Mwen di w Ti Claude, bòs Claude, se li yo te pran avè w lan vòlè bèf la wi. Se lan komisarya w t ale yo te deranje w wi, m sonje se te Pétion wi. Ak mon premye te lan komisarya a, yo te kraze tout anndan w nèt wi. Claude rale sou yon pye la wi. Bon, menm si se pat mon premye tou, men se youn nan gad yo. Anèl e konpayèl ou papa, Anèl Belizè. Ou vòlè bèf, Anèl vòlè motè. Sa nou pral fè la? N ap fè bèf la rale motè, n ap fè l rale chari. Nou pral charite tè. Ok, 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 se pwogram nou. Bann mechan. Ok. Gade mòn moun sa wi mezanmi k ap dirije pèp wi. Peyi a fini nan men nou wi. Peyi a fini. Dcpj di yon mo pou mwen. Di yon mo pou nou pitit. Reli istwa mesye sa yo. Al nan achiv yo non. Al nan komisarya. Miray vòlè. Si w ap sèvi a moun sa sanwont ou pa moun. Pou l ap nonmen non Bòb Anèl. Ok. Elia, kisa sa, Jozye, m kòman w rele a? Kote w konnen m w ap nonmen non m? Depi w ka sèvi a Rony ou sanwont wi. Ou pa moun. Bon m pral ba nou misye. N al lekòl. Gad yon radyo, gad yon fatra. Pou nou pase kote sa pi mal, pi sal. Pou n ap pale sou li. Pou nou pa janm fè yon refòm. Pou nou di nou se moun. Pijon ap kaka nan tèt nou. Nou menm lòt kote n ka travay. Nou pa bon. Nou pa bon vre non. Kolangyèt. Bann pa pwòp. M lage nan men nou aswè a. M kite yon ti bagay nan men nou. Ay, tèt frèt.